P the fam, that's what they call me. I promise that you never be. DNS Production, pitit Bondye, antouka. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va. Ah, ou chita. Ou rete ou m ta chita tann la? Poukwa? Ou rete la, ou depi avan yè, kounya m di konsa, si w vini. Mais poukwa? Men, enben, epi, m ap tann ou lontan. Je dois te voir toultwa. Men, toultwa. Wouyy, m ap tann ou. Comment ça va? Hein, comment ça va? Comment ça va? Chak jou m ap tann ou. Enben, ok. Depuis la dernière fois, je t'ai pas vu. Enben, je t'ai pas vu tou non. Kòm se nan zòn nan w rete, enben, n a wè, n a rete non. Mais pourquoi? Men, w ap di bagay. Nou zanmi, wi. Nou zanmi. Hein? Wi, nou zanmi. Enben, m ap wè w nan zòn nan. Ok. M pa rete non. Bye bye. Bye bye. Ouais. Mémé. Wi. Ça va? Ça va. Lontan m pa wè w. M la, m kache, m pa mache, m pa gen zanmi. Wi, se vre. Avan yè mwen wè Dona. Ou te wè l? Wi, li di m ke ou menm avè l nou kòlè. Wi, m kòlè ansanm avèk l. Dona pa konn fè zanmi. On konsèy m te ba li pou l te vin vrè w. Li poko vin, li poko vin. Li di m non. Donk mwen di l m ap vin pale pou ou, pou al vrè l. Kòm mwen wè li tris. Ou wè l tris? Wi. Ah bon? Li tris. Dèfwa, dèfwa, konsyans mwen touche m pou m te al pale avè l paske zanmi nou te ye. Men, fòk Dona konnen sa tou, lè w zanmi yon moun, se pa tout bagay pou fè. Wi, men fò w pale avè l, fò nou esplike kòman pou pase pou biten. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap chache wè ansanm avèk li. E m byen kontan wi paske m wè w te kite baz la. W ap tounen ankò? Petèt, m a wè. Ebyen, oke, dakò. Oke. Bye. Orevwa. Ou vwè? Lè m te nan baz la, yo t ap kòlè avè m paske m pa t vle ti gason. E mentnan, se mwen menm k ap ba yo konsèy pou yo zanmi ankò. Dezole. Mesye, ou wè jan Veve pale avè m nan? M renmen jan l pale avè m nan. Veve se yon bon timoun li ye wi. Ou wè m te mete l deyò nan baz la, m regrèt m te mete l deyò. Avan yè Keyou pale avè m, li bezwen zanmi. M pa menm rekonèt tifi a menm. E Dona, m plis abitye avèk Dona. M ap pran konsèy Keyou, Veve a wi, m pral kot Dona. Bonswa. Bonswa. Kòman w rele? Anfèt, non pa m se Dona, e ou menm? Menm. Non pa m se Keyou. Nan zòn nan rete, m fèk ret nan zòn nan, m bezwen ti zanmi. Ok, ou fèk vin rete? Wi. Men ki kote w rete menm? Ah, pi wo a la m rete wi. Ok, bon anfèt zanmi, mwen pa tèlman vle sa, mwen vle senp, m pa vle nan kòl kòl avèk zanmi, vi avèk te gen yon ti dam ki te fè m yon aksyon depi lè sa m zanmi. Non mwen menm se yon bon moun mwen, jwèt nan m pa gen zanmi. E pou m kont mwen m ye, m fèk vin nan zòn nan, m jis bezwen yon ti zanmi pou lè n ap sòti, pou nou ansanm. Ou se yon bon moun? Wi. Ok. Men sè l pa konn vante tèt yo non pou l di sa. Ah, dakò. Ebyen se lè w zanmi avè m w ap wè ki moun mwen ye. Bon, kanmenm. Jis, m ap eseye. Ou ka ban m nimewo w pou n ka kominike? Wi, se pa grav. Dakò, pou n ka plis kominike, paske m bezwen yon bon ti zanmi. Dakò, cheri. Shit! Gade ti grimèl la, gade manzè. Manzè ap vin bay li. M ta kache l aprè. Men m fre, m pa ka kache pou manzè. E manzè pou kache sou mwen. Deni pi jèn jan mòs. M pral eseye byen pase sou manzè la. Manzè ap wè m fre, l pa ka di m mawozo ankò. Sa k Deni pi a, Deni pi jèn jan mòs. Oh! Gade ti gason an mesye ki t ap pran pòz mawozo l la. M poko byen wè si e li menm. Gade jan ti gason sa fre. M ap eseye rive sou li mwen. Li ka gon lòt bagay nan may li. Jan m pa byen la mesye. Bon, ok, mwen ba w nimewo telefòn mwen, men ou dwa bay moun nimewo telefòn mwen, nimewo telefòn mwen. Non, se pa lapèn. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò? Dakò. Ok. Wè. Men kanmenm, mwen te vle gen pa w. Bon, fè tèks mwen epi nou a pale. Atansyon. Dakò, orevwa. Bon, li mande m nimewo m, mwen jis ba li kanmenm, men mwen dwe trè pridan pou sa k te rive m avèk Mimi a pa rive m avè l. Bon, nan lavi, ou dwe toujou eseye. M eseye kanmenm. Sa fè m 2. Pral fè lajan avè l, avè l. Ey, vin pale w. Bonswa. Vin pale w. Wi. Sa w gen la? Ay, solèy la cho. Jodi a m wè w fre wi. Ah wi manman, ki abiye li di konsa fè rapid mete sou mwen, e poutèt sa m tou pa rete non, m ale. Vini, vini m pale w. Ay, ou pa janm ban m repons lan. Ah bon. Ou di konsa, koute chak jounen, ou di konsa, ou di konsa, ou renmen m. Ou renmen m. Epi di manman di konsa m twò piti pou m fè renmen. Kòman w twò piti pou fè renmen? Di m sa m twò piti pou m fè renmen. Epi chak jounen w ap di ou renmen m. Manman di konsa, m ap renmen avèk 32 zan. Ah ah, ou p ap renmen? Wi, apre sa kounye a m apèn gen. Fè tenten, ou wè fò m renmen w, w ap fè grimas. Kisa? Mwen menm. Wi, oh, ou pa rantre nan vi prive m? Men non m pa rantre nan vi prive w, se renmen m di w m renmen w, m koze avè w pou w ban m yon repons, ou pa janm ban m repons lan, ou ret la, ou wè m e kache w ap kache, ou pa ka menm gade m. Oh, oh, bon, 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 oh. Ou pa ka menm gade m. Ebyen, vi prive m se vi prive m, m fè sa m vle ak vi prive m. Ou pa ka menm gade m menm. M pa ka gade w. Ou pa ka gade m. Sa m pa ka gade w la? Sa m pa ka gade w la? Epi w gade m. Chak jounen m konn gade fanm wi. Wi, ebyen gade m. Wè, mwen, mwen, ok. Ou menm menm, w ap di m pa ka gade w, ou menm menm ti bagay sa w pa ka gade. Ou se bon mawozo a. Kiyès ki mawozo a? Ou menm. Ou fout pi mal. Ou pi mal. Ou fout lèd. Zafè m gen nèg renmen m. Manti! E vre. Ou wè ou k ap mache a gason, w ap mache koze a gason, w ap vin di sa. Ou wè. Ou pa sis. Franchman, ti gason ou bon mawozo a wi. W ap pale avè l ou di l ou renmen l, l ap pran pòz li. Ou wè Jovenel Moïse fèk siyen lwa a pou masisi marye a, tonnè kayat la tout ou wè k ap pran pòz mawozo a nan lwa sa y ap tonbe. Manzè ap vin pran pòz bagay li kòmsi se valè pèsonn ki renmen l. Sa m ta al pran? Sa m ta al pran? Ap vin pran pòz bagay li. Mwen m pa nan bagay sa. Manzè ap vin pran, mwen m pa konprann, mwen m yon fanm men manzè lèd. Li tou piti epi tou l ap vin koze avè m. Depi w wè fanm nan zòt sa yo pa konprann. Depi w wè se fanm k ap koze a gason, ou san valè tankou kowona an Ayiti. Son Jezi Kris frape yo.